Pòz ou menm, w ap pran pòz pale anglè. Keep on speak. Keep on speak. Kijan, ok, kijan w di bonbon an anglè? Bonbon? Hein. Wè w kole. M te sonje li. Yo rèd. Kolo la frèt baz. Kolo la frèt. W ap pran pòz pale anglè. Kandi li ye frè m. Kandi. Kandi. Yeah. Kandi, ou konn yon jwèt ki rele Kandi? Gade yon nèg, mwen se yon bon pi bon ke Pi nou pa di anyen. Oh, men n ap tann yon moun ap pase la. N ap tann yon moun ap pase la, n ap parye. N ap tann yon moun ap pase la, n ap men telefòn mwen avè w, n ap parye. Telefòn mwen avè w la. N ap tann yon moun ap pase la, depi e pa sa li ye baz, ou pèdi. Telefòn sa mwen. Men ok, m tann yon moun ap pase. Nèg la Kandi, l ap bay. Pale a la, bon moun ap vini la. Nan tou parye, Yo baz, baz. Yo, yo, men se sa pou nou fè mesye, sa pou nou fè mesye, ah mesye. Sa n ap di, nou pa di yon bagay ki serye menm mesye, sa gen la. Men ki ou pale anglè baz? Ya, pa gen pwoblèm. Ah, ou se konsa konnen m fò nan anglè, pa monchè. Konnen m fò nan anglè menm. Talè, m fè paryaj avèk misye. Talè, kite m pale. M fè paryaj avèk misye, wè. Sa w ap gade men telefòn mwen avèk telefòn li, nou parye. Nou parye la mesye? Nou parye, yon paryaj. Misye di m kòman w di bonbon an anglè. E m te konnen kòmsi m bliye. Misye pa di anyen, misye pa t konnen. Rara ou te konnen. Lè m di nèg la ou di kandi, kandi. Men m konnen yon jwèt ki rele kandi. Baz, kòman w di bonbon an anglè? Mesye nou tou de sòt mesye. Kot sa nou pa ka wè a mesye? Kot sa nou pa ka konnen mesye? Kòman yo di l? Gout gout monchè. Sa nou fè la mesye?